Papa, chak lè m sot lekòl, ou toujou ap ban m pwoblèm. Akoz ke m pa janm manyen liv mwen, papa. E ou toujou ap di konsa ke lè w te lekòl, se ou ki te pi gwo elèv lan klas la. Sa vle di lòt yo pa te elèv menm yo menm? Wi. Sa k fè m di w se mwen ki te pi fò nan sal la. Wi, se mwen ki te pi fò nan sal la. Aye, tout pwofesè te toujou konn leve m anlè. Mwen ki te pi fò, pi fò kounye a. Mwen ki te pi fò nan siye tablo. Etidye sa mwen. Sa? Wi. You are here. Sa gen la, papa? E ba w sezi? Ebyen, ou fini, wi. Sa w wè l ye? You are here. Yeah, ou pa wè l, ou di m kisa l vle di kounya. Paske ou te di m e ou ki te pi fò lan anglè lan klas ou an. Avèk esiye tablo. Degaje w. Kote sa la m pa ta ka di a? M ap tande w. Nou Ayiti. Mwen gon lòt bagay, yon lòt kesyon m vle poze w la ankò. Ok, m ap tande w. Kijan yo di frè an anglè, papa? Frè? Wi. Tonnè boule m, m pa konn anyen non, bwòdè. Lafwa m ap antre nan langyèt manman. God. And God with us. When God with us. Sa vle di m kwè nan lajan.